Se lè demwazèl la t ap pran lanmò a. Waw! Se tris. Ou menm k ap fè zanmitay konfyans, lavi w gen pou pase konsa. Se pa modi, se pa madichon. Men sispann fè moun konfyans. Paske moun ou fè plis konfyans lan, se li menm k ap trayi w. Se pa yon ènmi k ap soti kote li soti pou vin trayi w, men se pwòp zanmi w. E konsa yon ènmi ka pase pa zanmi w pou li fè w mal. Mwen pote konsèy mwen pou ou jodi a. Sispann fè moun konfyans. Aprè 8 jou lanmò Sandy, Cassandra t al lakay Sandy pandan te gen moun nan kay la, li t al blage Sandro. Pandan l rive, li kòmanse ap di Sandro li renmen l. Sandro di ki jan de moun ou ye, en? Pou pwòp, Sandro poko menm fin pale gentan ap bobo Sandro. Mezanmi, nou wè sa k fèt la. Antouka. Se konsa, li di, bizou cheri. Sandro di, bon ki jan de moun ou ye menm? Apèn Sandy mouri pou w ap vin bobo m pran lang ak m eksetera en, ki jan de moun ou ye? Wow, ou ban m kè plen menn. Ki jan de moun ou ye nan pwòp kay Sandy a? Li pa okipe Sandro menm. Se konsa l ap fè Sandro bizou, l ap griyen dan l. Enben mò a p ap kite w konsa. Mò a rele l byen fò, Cassandra! Se ou k tiye m, di Sandro sa konnya la. Di Sandro se ou k tiye m. I kòmanse ap fè move san. Kòman pou m di Sandro se mwen k tiye l la? I di, di sa pou m pa tiye w konnya la. Sandro di, sa w gen la? Sa k ap pase w la? Hein? I di, m pa konnen, m jis santi m pa byen. Mò a di, di Sandro se ou k tiye m. Di sa, konnya la. I kòmanse met ajenou nan pye a mò a. Li di, non, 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 pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Si m di Sandro ki se mwen ki tiye w, konnya l ap kite m. Epi, i kòmanse ap fè vizyon kote i te ba Sandy pwazon. L ap fè vizyon kote li te mete poud la nan dlo a pou Sandy. L ap kriye. An Sandy fè m gras, fè m gras. M pa vle pèdi nèg la. On bo gason konsa. Tanpri Sandy fè m gras. Epi, menm kote a, Sandro di, what? Ou menm ki tiye madanm an? Sa k ap pase w la manzè? Sandro tonbe fè kòlè, Sandro kòmanse frape kò l nan mi. Sandro di, what? Jan w ap pale la, se ou k tiye madanm mwen, si se ou k tiye madanm mwen, sa p ap pase nòmal pou ou non. M ap tiye w tou wi. Kòmanse ranje dan, zonbi a tonbe kriye. Zonbi a kriye. Zonbi a di, Cassandra di se ou ki tiye m. Cassandra di se ou ki tiye m. Si w pa di sa, m p ap janm anpè oubyen m ap tiye w sou plas. Epi, Sandro kòmanse ap kriye. Sandro vin ap tande vwa zonbi a. Sandro kòmanse ap rele. Sandro kòmanse santi l pa nòmal. Sandro kòmanse santi boul je ap soti kite kò l. Mezanmi, sispann fè zanmitay konfyans pwòp nèg ou. L ap anvi tiye w pou l pran nèg la nan men w. L ap anvi tiye w pou l fè tout sa l konnen pou nèg sa se pou li ye. Sispann rakonte moun men sa nèg w fè pou ou. Si se pa yon vrè fanmi ou konnen, sispann rakonte zanmi. Zanmi an p ap renmen w vre. Ebyen se konsa Cassandra ap mande padon. Li di se mwen ki tiye Sandy. M konsyan se mwen ki tiye Sandy, m pa ta sipoze tiye Sandy. Men tanpri pa tiye m nan plas Sandy. Se kounye a m regrèt m tiye pi bon zanmi m. Paske Sandy se moun m te konn rakonte tout ti sekrè m. Men m kite èn nan kè m monte pou m te tiye l pou ou. Fè m gras, se m ap mouri. Se kounye a m ap reflechi ansanm avèk tout sa m te konn ap fè avèk Sandy. Li te alèz avè m lakay li. Wi, se mwen ki tiye Sandy ak yon pwazon. L ap esplike kòman li menm avèk Sandy yo te konn ap griyen dan, yo te konn ap ri, yo te konn ap kakase ansanm. Epi jounen jodi a, pwòp ou menm, ou tiye Sandy. L ap fè vizyon kòman se pou Sandro ki fè l tiye Sandy. Ebyen guys, sispann fè moun konfyans, ou konprann? E pa Cassandra avèk Sandy sèlman, men ou menm sispann fè moun konfyans. Se fen pou videyo a, avèk yon pwofon regrè. Bye guys, abòne. Lè w fin abòne, peze ti klòch la. Lè w fini like. Epi abòne, abòne, abòne. Moun ki poko fè l, pataje. Mèsi.